Bonswa tout moun, ankò yon fwa Roro Production toujou nan ti kout videyo tutoriel ki enteresan yo ki kapab itil ou. Jodi a nou pote pou ou kòman ou kapab li yon mesaj san w pa kite moun ki ekri w la konnen si ou li l. E gen de fason ou kapab li l, men gen youn ki pi efikas ke lòt. An nou gade premyè fason an. Premyè fason an, lè moun nan ekri w, pa egzanp, frè Lemite Auguste ekri m. Ok, mwen vle li mesaj la san m pa vle kite l wè si m li l. Gen yon posibilite ou kapab fè pou konnen si moun nan te li mesaj ou. An nou gade sa. Pa egzanp, moun nan prale sou mesaj li te ekri w la. Epi l ale sou 3 pwen meni sa a. Epi li vini nan enfo. La a, l ap wè si w te li l a si w pa t li l. La nou wè l make read yesterday at 7:43 PM. Sètadi 7 è, yè avèk 7 è 43 PM. Li te delivre yè a 7 è 43, li li a menm 7 è 43. Sa a pa gen wout pa bwa. L ap konnen si l konn trik sa a, l ap konnen si w li l a si w pa t li l. Menm lè ou te ale nan konfigirasyon sa a pou ta dezaktive l. Ok. Donk premye fason an se ta pou ale nan setting epi ou prale nan account, nan account, ou prale nan privacy epi ou pral nan read, nan dènyè etap la, read receipt. Epi w ap wè ti flèch vè sa ki tcheke a, w ap detcheke l. E lè sa, lè yo li mesaj la, si moun nan pa sou men, li p ap konn si w li l a si w li l. Men poutan sa a li pa efikas paske moun nan depi l entelijan, l ap konnen si w li l a si w pa li l. E ou menm tou, lè ou ekri yon moun, ou p ap konn si l li l a si l pa li l. Donk sa vrèman pa efikas. Donk nou pral nan kote ki pi efikas la. Ok. Frè Lemite Auguste ekri m yon mesaj. M bezwen li l san m pa kite l konnen si m li l. Premye sa w fè, ou slide down, epi w ale nan mòd davyon. Ou koupe. Pa dezaktive entènèt la, non. E pa wifi a pou fèmen, men se mòd davyon pou aktive, pou ka koupe kominikasyon. Ok, vwala. Pa gen kominikasyon la, m koupe ni entènèt, ni apèl. Epi m vini, mwen ouvri mesaj frè Lemite la, mwen li l. Apre sa, mwen retounen, m vini, mwen reyaktive entènèt sou telefòn mwen ankò. Sinyal yo pral moute la. Vwala, sinyal remonte. M pa konn si w ap swiv rezo wifi a, rezo mobil la. Ok. Donk, mwen menm, mwen li mesaj la, m konnen m li l, poutan li menm, li p ap janm konn si m li l, menm lè m ta re-ouvri paj la, li p ap konnen si m li l. Se meyè fason pou li yon mesaj si w pa vle moun konnen si w te li l. M espere ti videyo sa a te enterese w, l ap itil ou. Donk, si se le ka, pa neglije kite yon pous ble pou nou, epi si w potko yon abòne, abòne ak chèn nou an pou nou kapab ankouraje fè pi bèl ti videyo pou ou. Mèsi, se te Roro de Roro Production.